kowonaviris pa fini nan peyi a, paske nou reyalize ke moun yo pa swiv mezi baryè yo ankò, ke moun yo ap mache nan lari an san mask. M ta renmen jodi a m kanpe la pou m te di m gen zewo ka, tankou Kiba di jodi a. Jodi a, pou premye fwa depi 4 mwa, Kiba gen zewo ka. E m t ap pale avèk yon moun Kiba, li di m pa gen yon moun nan popilasyon k pa gen mas nan figi yo. Ce qui veut dire que youn nan mezi baryè pou le moman ki pi enpòtan, se pote mas la. Donk mwen menm m toujou ap Dè l premye jou m te di l, minis. Ok, m toujou ap gon cri du cœur, paske m vle yon jou pou m kanpe la pou m di ke Ayiti ap fete zewo ka. Se vre ke ka yo diminye, to de pozitivite a li pi ba, paske l antre 15 e 25 pousan depandan dè jou, men fòk nou kontinye swiv mezi baryè yo, fòk nou pote mas lan. Mas lan pa fèt pou l nan men nou. Gen de moun k ap mache, y ap mache san mas epi mas lan nan men yo. Li nan pòch yo tou, Okap, m wè, lè m di kote mas yo, di o ban m pran l pou prezidan, epi fap yo retire l nan pòch li, li mete mas li. Anpil moun fè mas, gouvènman fè anpil efò pou l fè mas lan, men mas lan fò nou mete l. Tankou Kiba ap di jodi a zewo ka, m ta renmen nan semèn pwochèn pou m kanpe yon kote pou m di Ayiti gen zewo ka.